E lè w sot lekòl ou pa jwenn anyen pou manje gason m. E baz nou ti jèn, fò n fè efò. Woy, an palan de sa frè m. Monchè, m pa konnen si yon sipriz senatè a gen pou nou men. Misye wè m avanyè, li di l gon yon bagay pou nou, l ap fè pou nou men. M pa konn kisa l ye la men. Monchè, dat m gen lontan m pa wè misye men. M pa konn kisa, m pa konn kisa l ye la. Paske misye di l gon bagay pou l fè pou nou men. Pa t on 2000 goud misye ban nou men. 2000 goud misye te ban nou men. Nou te pase men. Ann priye Bondye non papa. Dèfwa ou sot lekòl ou pa jwenn anyen menm pou manje. Wi men, telefòn ou ap sone men. Monchè, se senatè a k rele nou, senatè a k rele nou men. Ah bon? Ah, pela, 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 pela. Alo senatè? Bon, gras Bondye nou la, senatè e pou ou? Bon, m konn tout bagay senatè. Bon, nou la, nou la n ap etidye senatè, ou konn bagay, nou pa gen anyen nan men nou senatè. N ap etidye. N ap frape bèt la senatè, nou pa gen anyen nan men nou. Kòm avan yè ou te di nou e ou gon bagay pou fè pou nou, m pa konnen. Bon, e finalman m rele nou sou dosye a la, e nan ki blòk nou ye la? Bon, senatè nou pa twò lwen la, nou nan, ou konn kay Daniel Doulan nan, nan kay Daniel Doulan nan, kot kay y ap fè k poko fini an senatè, e la nou ye, depi w rive la w ap jwenn nou chita n ap etidye la, mwen ak yon lòt zanmi m senatè. Ok, sa vle di e nan menm blòk la? Nan menm blòk la senatè. Ok, ok, m ap rive sou nou nan yon ti tan. Enben pa gen pwoblèm non senatè. Pa gen pwoblèm. Dakò senatè. Ok. Ok. Nou gen la bon. Nou gen la bon. Wi. Ok. Senatè! Ti mesye sa k ap fèt? Bon, ou konnen senatè, nou la, nou la. Nou anfòm? Nou anfòm, senatè. E n ap frape? Bon, ou konnen gaz mete nan la sa, bon, kòm mwen chèz la senatè yo t ap fè tire, m pa konnen si w ap chita. Pa gen konplikasyon, se chèche n ap chèche. Senatè, wi. Chèche n ap chèche. Bon, nou konn tout bagay, senatè. Pot malèt, senatè. Gen nan tout bagay pou nou, senatè. Bon, e ti mesye nou konnen. Wi. Ou pa chita ou menm, gason? Wi. Nèg a la kanpay. E konnen nou te, a bon, ou konnen, se pye kout pran devan. Pye kout pran devan, m konn ba yo, senatè. M konn ba yo, senatè. E sa vle di m oblije, m te pale avè nou deja. Wi, ou te di nou sa, senatè. E pa fè konnen bagay yo anpil, n ap etidye bagay sa yo. Wi. Ou konnen. Fò n chèche bagay yo tout kote. Tout kote, senatè. Ou konnen n ap etidye, senatè, nou bezwen kòb. Ou konnen yon lè fò n fè yon vi tou, senatè. Malgre n pa, nou menm pa nou menm jan avan, men depi n lekòl, gen bagay ki ka vini, senatè. Enpòtan, enpòtan. Men kòman senatè, pral gen eleksyon la mèt la. Ou konnen nou menm, nou konn beton an byen. Men kòman w ap fè pou nou la menm? Lè w fin bon la mèt la, ou konn nou pral goumen pou ou, lè w fin bon, kòman w ap fè pou nou menm? Kòman w ap jere nou? Vwala, vwala. Bon, fò m ta ba w yon ti lamen. Sa vle di tonbe sou sijè a dirèk. Bon, e nou te pale deja e m pote ti bagay pou nou. Wi, senatè. Wi, senatè. E m fè nou konfyans, bon bagay m vle di la. Wi, senatè. Bon, pral ban nou wè. Kòman se fè menm bèl? Kòman se fè menm bèl? Bagay la menm, senatè. Kòman se fè menm bèl la pou m konn sa m ap fè? Yeah. Konnen bagay ti mesye. Chèche nou nan moman an. Wi, senatè. Ay, nou konnen ou sou katye a, senatè, senatè pa nou ye, senatè. Non, nou mèt alèz, m ap jere nou. Konnen pa nou ye. Konprann? Wi, senatè. Yeah. E sa n panse? Monchè, bagay sa yo, m poko konn itilize sa yo non. Men sa genlè bon wi. Sa gen bagay ladan l, senatè. Men nou pa chèf non. Non, nou konnen. Se pa bagay fasil. A senatè n ap fonksyone. Konnen eleksyon atè. Si w pa gen sa yo. Gen bagay, senatè. Sa genlè lou. Non, w ka manyen, alèz. E atansyon, pa manyen, ou konnen ou chaje, ou konn sa m di w la. Gen bagay, senatè, gen bagay, wi. Non, gen bagay. Se m fè n konfyans, bagay. Jere emisyon an pou mwen. Gen bagay, senatè. Konprann? Men gwosè bagay sa la mèt la. Monchè, ou konn bagay la, monchè. Bon, ti bagay. Se senatè k ban nou li, ou konprann sa m vle di la? Atansyon. Non, senatè. Mwen trankil, senatè. Chaje, ou konprann? Mwen tout bagay. Bon, nou konnen ti mesye, eleksyon deyò, e m gon advèsè k ap bay pwoblèm sou beton an, ou konprann? M konn, m konn tout bagay, senatè. E Antretan, manke bagay toujou. Ou genlè pot lòt bagay pou nou, senatè? Ya, manke ti bagay m pa t ap ba nou, mesye konn ba yo. Bon, ka distrè n atis la toujou. Fòk kenbe sa, paske ou menm, ou gen bagay nan men w, ou gen bagay nan men w, ou mèt kenbe sa toujou. Ok, ok. Epi, tout kote ou gen biwo w ap mennen, epi, kraze sa. Kraze sa, frè. Atansyon, nèg yo gen bagay nan men yo. Non, ou pa mwen, men nou, senatè. Oh! Sa k pase senatè? E, men poukisa senatè, ou te rele nou nan telefòn, ou te di nou w ap vin kote nou? E poukisa e zam ou pot ban nou? E etidye nou t ap etidye? Ou pa gen anyen w ap di m? E se etidye nou t ap etidye, ou wè de jèn ap etidye, epi w vin la w vin ban nou zam pou n ale tou nan eleksyon? Men ou pa senatè vrèman, ou se yon senatè deskalte, ou se yon rès senatè, yon senatè kowonpi. Se nou menm sa a ki pral dirije pèp la, ki pral fè sa nou vle. Pèp la pral mouri nan grangou, nan soufrans, li pa ka manje pou l manje. Epi nou menm n ap byen pase nan palman, tout sa yo di nou, kòb k ap fèt. Tout sa pou nou vote, kòb k ap fèt. Epi malere menm nan mizè. Men poukisa e pa se yon bous detid ou te pot pou nou, ou te esplike nou lavi, ou te fè nou avanse plis nan lekòl nou epi On lè nou ta rive senatè menm jan avèw nou te ka itil peyi nou. Ou pa wè zam sa ou pran men nou an ou pot ban nou la? Misye pa tire nèg la non. Non, paske senatè sa yo menm nan peyi sa se pa anyen yap regle. Se yon pakèt vye senatè yo ye. M kwè si yo tap regle yon bagay se yon bous yo tap pot ban nou la. Men poukisa e zam ou pot ban nou, ou pat pot yon bous detid ban nou? Bon. Non, ou pa gen bon valiz la. M kwè dènye moun wap fè sa senatè. Dènye fwa w fè sa senatè. Ou pap janm gaspiye lavi yon ti jèn konsa ankò. Lavi ti jèn konsa ankò. Yo men! Yo men! Sa k pase la menm? Sa k pase la? Wap kouri men? Bon, m di w pa tire men la, kounye a w tire men. Non monchè, men fò w konnen ti jèn lekòl nou ye, èske l konn manyen zam deja menm? Bon, ou konn manyen zam, kòman w fè tire misye mesye? Non monchè, sa yo nou dwe ka jere yo menn, nou dwe ka jere bagay sa yo menn. Ah, m pa avè w frè m. Baz, e pa ou pa avè m. Mèt la, gen pouvwa nan men l, l mèt la. Men nou tire misye l mouri menn. Ou tire l, li mouri. Ou deja wè sa mouri. Bon m tire nèg la monchè, w ap di konsa. M kouri, m kite. Kot nou sou a pa gen moun k ap konn anyen baz. Pa gen moun k ap konn anyen sèlman m tire misye mwen m ale baz. E kot zam nan? Sa w fè a zam nan menm? M voye l sou misye menn. Bon m pa konn manyen zam nan sa m ta pral pran menm. Men pa menm pa ansanm avè m frè. Non. Bonjou. Oh, pè kòman nou ye? Bon, salut men. E nèg la ou konnen, n ap swiv? N ap swiv, bagay yo pa bon pou mwen, gason an mwen. E tèt chaje wi, e kòman ou ye menm, ou anfòm? Bon, ou konnen, a la lit. Ap lite? A lagoni. Bon, bagay yo pa bon pou ou la? Malman, malman. Ok, ok, ok. E bon, nèg pa gen anpil non. M ka fè w kado yon ti bagay tou piti. Pito degoute pase w pa pise pitan mwen. Ah, ok, ok. Ka swa mwen. Pa gen pwoblèm. Eben, jere ti sa a, pè a, pa gen anpil non. Ok, nou pa gen pwoblèm gason mwen. Ok, ok. Bondye ap fè wout la pou ou. Bon, ou konnen. M di w mèsi tou. Ok, ou menm. Bon. E bon, m se yon senatè. Ok, senatè. E m pral nan eleksyon nan moman k ap vini la yo. Ok. E bon, m sou beton an, m panse ke e granmoun nou ye. Ok. Sa vle di, m te byen kontan rankontre nou la. M pa ka fè wout la san nou menm paske nou gentan konn devan pase m. Bondye avè w. Ou konprann? Ok. E bon, m ta mande pou nou sipòte mwen. ou pa gen pwoblèm. Ou konprann? Lè sen, lè zany, lakou avè w. Bon, ebyen, mèsi pè a, se granmoun ou ye. Mwen gen pay pou ou. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Hey, tèt chaje. M ap ba w sa, tande. Ok, ok. Sa pou depatman, pou peyi a, pou komin yo. Ok. Tout sa k ap avè w. Ok. Nan non papa ki gen tout pouvwa. Ok. Kenbe sa. Oh, ok. Arèt ou. Ok. Kenbe sa. Ok. Kenbe sa pitan. Ok. Kote w angaje. Ok. Di sa w konnen ladan l. Ok. Ok. Mèsi pè. Bon, se granmoun ou ye. Bon. Depi w ban mwen, m gon garanti kanmenm. Sa vle di m ka mete l nan kou m oubyen. Ou pa gen pwoblèm, fè sa w vle avè li. Ebyen, m ka tou mete li nan kou mwen. Ou pa gen pwoblèm, mete l nan kou w. Ok. Nou lage pitan mwen. Ebyen, e. Shit! Kèt! Kote nèg yo? Gade kote nèg yo trayi mesye. Ayy. Ok. Yeah man, ou konnen man. Sot travay la man, mwen ti jan fatige man. Yo man, fò m ta jwenn yon chòdi la man pou m ta al pase moman la wi man. Monchè, bèl bagay vre wi man, ou konnen e wikenn li ye man, ou konprann. Li ap yon semèn bolo konsa man, yon pèp li ye, ou konprann. Yo man, fatige anpil man. Fatige anpil man, ou konnen man, so fò m pase fatig la man. Non man, fò n fè lari frè, ou konprann, fò n fè lari man, li di nou pa ka fin fè tout yon semèn pou n ap travay man, epi man. Wikenn li ye, ou konprann. Yeah man, e bra dwat mwen, m ap met nan men w man, m ap met nan men w man. Yeah man, m ap met nan men w man. Yeah, pou n ka al fonksyone man. Sitou medam anba, ou wè ki blòk wi. Yeah. An pal do, medam pal do. Jwè, medam sa yo gen moun sou yo wi jwè. Ah, yo gen pwoblèm anba, ou wè ki kote? W ap mennen m man. M ap mennen w frè. Yeah man. Kontan man. Kèt man, sa misye gen la man. Alo tonton. Bonswa tonton kòman w ye? Bon, ou konnen tonton mwen depi avan yè nou pa tande, mwen depi avan. Yo men, kòb m voye pou ou yè ou pa pran l men? Wi tonton, m gentan pran kòb la, e pa pwoblèm kòb ou gen non tonton. Yeah, pale avè m non men. Ekri veye bon ti bagay piti li, m pa konn kijan l ap fini non tonton. Yeah, pale tonton men, m konn tout bagay men ki gen prè pou ou men. Sa w konnen k rive la a? Piga w di e kriminèl m ye tonton, men sa k rive a e pa yon ti bagay piti. W ap ede nou gen nan lekòl, w ap fè tout sa w kapab. E men yon senatè nan zòn nan ki pral poze kandida. E lòtrejou m vin ak li, li di m li gen pou l vin vote antanke ti jèn. Yeah. Men gen. M kontan. M panse se yon bous detid l ap pot pou nou. O o. Lè m gade, mwen a yon kouzen m n ap etidye konsa, epi telefòn mwen sone. Mwen. Di m non men. Yo men, kisa misye fè men? Zam misye pot pou ou men? Yo men. Lè m rale zam sou li, l ap pale. Nan avè m lòt zanmi an di pa tire l menm gentan wè aksyon sa l pot ban nou fè a e pa yon ti bay piti li ye tonton. Ou tire misye menn? Tonton a m bay misye yon bal. Shit menn! Yon bal nan lestomak. Yo menn! Mwen chavire epi mwen lòt zanmi m nan kouri mwen menm tou m kite zam nan sou misye tonton m ale. Waw menn! Yo menn ou konn sa w fè a pa bon menn ou pa gen dwa tire misye menn. Misye tire sou senatè a. Wi misye tire sou senatè a wi menn. Yo menn ou konnen ou pa gen dwa tire, bon ou pa konn manyen zam menn kòman ou fè konn kòman pou tire menn. Kwè se lekòl ou mete w menn. Oye bon m di w, bon m di w menn, m ap depanse kòb mwen pou ou, m ap redi nan fredi, Ou konnen menn se mizè m ap pase kote m ye a menn, nan fredi menn m ap pase mizè menn, leve bonè antre ta menn. Kounya menn w al tire moun sou kont mwen menn, bon kisa m ap fè menn? Kote w ye la, kote w ye la kounya menn? Shit man! Yo, ou konn sa k pase menn? Ou konn sa pou fè pou mwen? E tande m. W ap fè yon ti tande m. Ou konn sa pou fè pou mwen? Yeah menn, envestike menn, mennen bon envestikasyon menn pou konnen si nèg yo pa dèyè w paske ou pa konn si pa gen moun ki wòl w tire senatè a menn. Mennen envestikasyon menn, epi pou m konnen kisa pou m fè menn. Pase, pase bagay la, li ka vin nan men nou, li ka vin di nan men nou, nou ka pa ka jere l wi menn. Mennen envestikasyon menn pou konnen èske misye mouri osinon si l pa mouri menn. Yeah menn, epi pou m konnen sa m ap fè pou ou menn. Pase menn, jan bagay la ye la menn, fò m retire w kote w ye a menn. Si m pa retire w menn, ou ka nan cho menn. Yo menn, mennen envestikasyon epi rele m ankò pou ban m tout dènye detay epi m ap konn sa pou m fè, oke? Yeah, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap tann apèl ou, m ap tann apèl ou menn, m ap tann apèl ou menn. Shit, man. Men pa gen pwoblèm menn, w a tounen rele m menn, tèt mwen ap fè m mal la menn. Yeah menn, nou pral rele kèk moun la pou nou ka pale avè yo menn, epi menn, tèt mwen ap fè m mal, mwen fò m antre al bwè yon ti dlo lakay mwen menn, paske m pa alèz menn. Depi m te gen pou m al nan de ti chòdi la menn, ou fin fè tèt mwen cho la menn, m pap ka soti ankò menn, yo menn, misye gate bagay la menn, kouche m pral kouche la menn. Yeah, pa gen pwoblèm menn, ou mèt ale menn. Yeah, ou mèt ale menn, w a rele m nenpòt sa k gen fè m konnen menn. Yeah menn. Ou di nèg yo lage nan gang kounya. Mwen pa konn sa k ap pase menn, m pa ka konnen menn. Nèg yo ti mesye lage nan gang anba a kounya, kòman fè nèg la rale zam sou depite, misye tire depite a menn. Non menn, depite a ki pote zam nan bay nèg yo menn nan baz la avèk yon kòb menn. Eleksyon pral rive menn, kounya depite sa yo y ap lage zam nan men ti mesye yo anba a la, fè yo fè dezòd bay. Wi menn, se sa k rive menn, wi, se sa k rive menn. Men kounya misye pa di w èske depite a mouri non? Li pa di m, li di m li tire sou misye men li pa di m si misye mouri. Di depite a pran bal la la. Yo, ki vle di fò misye pa fè lari non menn. Non menn, m ap tann apèl misye, sa k genyen, m ap konn se bra dwat mwen ye menn, nenpòt sa k genyen mwen m mèt al travay menn, m mèt al travay menn, m ap kite kòb nan men w pou voye pou misye menn, nenpòt demach k ap fèt menn, pou nou aranje tout bagay menn, paske nou pa ka konnen. Pa gen pwoblèm menn. Ki vle di jan m di w lan, gen kèk kontak mwen menm m pral pase tou, epi m ka pran enfòmasyon sou depite sa a. Yeah, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok patnè. Shit, man. Shit! M pa ka imajine sa k rive m konsa, man. Ou konprann? Fuck! Kèt! E bagay sa m pa ka, fò m met yon fen ladan l, ou wè sa m vle di nou? Alo? Nèg anfòm wi, gras a Dye, ou konnen. Monchè, ou konnen nèg la, nèg ap swiv men, ap swiv ba yo. Bon, ou konnen, nou la, nan ki bès ou ye la? Oh, ebyen, ou gentan konn swit la deja, ou mèt ban m yon check nan swit la epi m lakay la la. Yeah, one love. Nèg poze. Ou pa t lwen menn? Non, m te nan sid la la. Ou kòman bagay yo ye la? Ou konnen nèg sel poze, m pa gen pou twò lwen nan sid la menn. Ah monchè nèg la menn, bon m byen kontan la menn, ou pase nan bès la la menn, gon bagay ki rive m la menn. Sa ki rive la? Ou pa egzajere nèt. Ou konprann? E, yeah menn, epi, nèg yo rale zam sou mwen menn. Monchè, m pa t menm imajine nèg yo te ka fè m bagay sa menn. Ou konprann sa m vle di la? Tèt chaje, se la. Kote bagay sa rive? Monchè, nan Daniel Doulan nan menn, ou wè sa m vle di la? Epi nèg yo di m mèt antre nan bès yo epi y ap jere m menn, epi. Nèg yo fè m okenn zak sa menn. Tèt chaje. Bon, se nan, bon, m panse ke ou pral nan eleksyon men nan pati a, ou pa jwenn. Bon, monchè, e, Sa pa t vini m a lide, paske nèg yo te gentan pase depi anlè, ou konprann sa m vle di w la. Epi m te tou pase jere nèg yo, ou konprann sa m di w la. Yeah. M panse ke m gen nèg ki ka jere m, e gen nèg ki konn geto avè m ki ka pran bon sèvis. Ah, monchè, man, m pa vle fè yon lòt nèg konfyans ankò, man. Ou wè sa m vle di w la? Yeah, man, bon, ou konnen, e eleksyon pral deyò, n ap brase lari a, man. Nou oblije bezwen plis. E ba yo pa bon nan men lajan toujou. Ah, senatè, sa fè kèk tan, men, anyen pa nan men nou, papa. Nou tcheko la, se jis pou nou fè yon bagay nan men la. Shit, man. Bon, e, m ap jere yon ti bagay, ou wè sa m vle di w la. Antretan, pou pa distrè w, yon ti bagay sa. Non, m gentan sot pran yon bagay la, m poko kounya. Alèz. E m ap jere yon ti bagay la, ou wè sa m vle di w la. E m oblije fè w konfyans, man. Dezyèm nèg ankò. Youn. E pa gen pwoblèm. Pa gen anyen vin nan baz la menm. Kòman bagay sa ye konsa mesye? Bon, ou konnen poko gen bras non baz. Poko gen bras. Mesye poko gen bras. Bagay pa gen bras sa, sa pa depan de mwen mesye. Brase lari a pot aktivite pou mwen menn. Kòman m chita la menn mesye? Bagay yo pa fèt konsa menn. Chèf la konnen yo pou a yo, yo pou mete nou deyò. Chèf la ou konnen si gon misyon ou pa voye nou al rezoud misyon an ou konnen pap gen bras nan baz la. Non mesye men nou konnen fò gen aktivite antre nan baz la mesye. Nou konnen mwen menm m pa ka soti bagay nou pou brase lari a jere m atè a mesye. Pa gen bagay konsa mesye. Mesye silans. Yo wap fè pam sak gen menm. E pa kesyon nou gon pawòl pou pale. Djapo mesye lage mesye. Gen pawòl nou pral pale lage. Mesye yon mister senatè a ou konnen pral gen eleksyon men senatè a bezwen nèg ki pou mache ansanm avèl. Yo frè si wap di pale cho tou. Men kisa l ye? Pa gen aktivite. Pa gen kwèdèk. Kisa l ye frè? Se eleksyon ki pral rive la men senatè a bezwen nèg ki pou kraze baz li. Paske ou konnen pral nan eleksyon li bezwen nèg ki kòmsi ki gen kran ki ka fè bagay. Bon sa sou 2 chèz frè, 2 chèz menm. Ou konnen mwen ansanm avèk nou nan zòn nan men nou konn sèvis nou bay men epi m pale bòs la de nou men m te di bòs la pa. Yo frè trap de men, trap de men. Depi ou banm aktivite m frè, banm kòb mwen kach apre sa m fè tout ak bagay. Yo kisa l ye menm? Ou konnen e pa mwen k ap ba ou l menm. Sèlman men misye t ap pale m de bagay sa epi m te di m ap mete l an kontak ansanm avèk ou. Sa k pase menm m ap fè misye, m ap bay misye kowòdone w menm epi pou misye ka an kontak ansanm avè w menm. Ou konn sa k pase? Ou konn lè nèg sa yo fin eli, yo konn, li konn fò e difisil menm pou tande nèg sa yo. Se pandan yo ap fè kanpay yo a menm pou yo vire. Kounya yo bezwen itilize baz yo tou. Sa w konnen frè? Apre sa kou yo fin eli ou p ap wè yo non men. Pa okipe yo. N ap kraze bouda yo. Ou rete twòp non men se sèl misyon m te vin di w. Dja pa gen pwoblèm men. Nou pral rele nèg mwen yo frè pou m di yo gen bagay rive nan baz la. Gen bagay nan men. Pa gen cho non men. M lage frè. Lage frè. An love you bro. Dja men. Yeah brother. Frè men kot ti rasta men? Yo frè, mwen isi a bay kako a pot men. Sa vle di depi wè misye antre se ansanm pou nou ye mesye. Yo, gen aktivite mesye. Sak cho? Nou yo e. Men sa nan men w frè. Alèz wi. Lari pam nan wi. Yo men w gen afè bagay nan men w deja men. Bon, ann pale nou sak tonbe. Bon, yon gran bòs ki antre la. Waw, misye gen bagay. Tout semèn nan la misye bay. Wonm pa bankou pral kouri la bagay yo gen aktivite pral fèt la. Bagay cho, bagay cho. Ti mat sa enteresan anpil wi mesye. Gen lontan m pa gade match men. M gon apèl pou m te fè men. Kilè l ye la? M eseye rele nèg yo. Para un duelo de realidades opuestas. Alo? La Liga Santander. E, mesye le senatè. Lunes en vivo, DirecTV Sports. Yeah. Yeah, yeah, se senatè la menm. M gen yon ti tan konsa m ap antre nan baz la. Yeah, w mèt trankil, m ap rive sou nou nan yon ti tan konsa. Lionel Messi. por haber convertido 700 goles en su carrera. Ki lè l ye la menn, Ti Je poko ka antre nan baz menn, sak pase frè? Mwen prezan nan moman, m pa konn anyen de Ti Je nan moman la. Dja ann fè silans menn. Banm di nou menn, senatè a gen pou l vin kote m la menn. N ap jis tann li nan yon ti moman menn. Yo, al gad kiyès ki frape nan pòt la menn. Kiyès? Senatè. Kòmandan senatè. Dja fre misye fè l antre menn. Pase. Sa k ap fèt kòmandan? Poze, m konnen. M ap gade. Banm di nou bagay men misyon bagay nou te pale a sa ki gen ou rive sou mwen. Bon antoulèka ou konnen ke m te deja rele deja m ap antre nan baz e m te di ba ok la bon m ap remèt ou sa e paske m ba ou li m ap ba ou li epi Dja relax. Ya tout bagay anfòm. Dja misyon akonpli. Yeah antoulèka nèg yo te di m se senatè Dja relax. Misyon an nan men. Se anfòm wi. Ok senatè. Yeah ebyen m pa rete m lage. Aprè 2 3 jou m ba w sèvis. Yeah respè. Tèt frèt. Yo ti rasta menn, sa vle di senatè a sot rele la menn. Men foto misye, ou wè sa m di w la menn. Ou wè sa m di w la menn? Ya. Ou wè foto a menn? Ya, ya chèf la, ya. E pa ya, ya non mesye, sa vle di gade vizaj misye byen mesye, kill misye pou mwen, ou wè sa m di w la menn? Ya nou wè l chèf la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mesye, ba l tèt mesye, epi respè wi. Pa gen pwoblèm bòs mwen. Tout bagay konprann. Dja ti rasta misyon pou ou frè ok, ti je ou menm misyon pou ou. Ebyen pa gen pwoblèm bòs mwen. Dja. Dja, respè. Misyon akonpli. Tèt frèt. Ya, respè pou ou. Sèlman m swete tout bagay pozitif mesye. Mesye, konn sa k genyen, bòs la voye m al fè yon travay avè nou. Just depi nou rive nou jwenn nèg la, tire nèg la epi pou nou moute machin nan rapid vit. Ok? Pou nou lase. Bay sa la jwèt nan yo, ok? Yeah, dakò bòs mwen. Yeah, ale. Yeah. Men misye. Misye kouri ale men, misye kouri ale men. Men sa m pa di chèf la la? Bon, kòm chèf la deja nan men nou, ou konnen kòm chèf la nan men nou baz. Nou pa wè, n ap di wè misye men, n ap di misye gentan ale. Tou lè nou mache anpil wi men. Ou konprann, n ap di chèf la nou pa wè misye men. Ou konprann? N ap di chèf la nou pa wè misye paske misye gentan kouri ale. Kisa m pran la mesye? Ou fout! Kot bagay la soti? Kot bagay la soti mesye? Koulye a goumen senatè ak lage nan mouda m la mesye? Shit! Blan te di m non mesye. Blan te di m pa tire misye. Men m fin tire misye, men l pa mouri. Kot bagay sa soti mesye? Kot bagay sa soti? Sa pou m ta fè mesye? Eske fò m rele tonton m? Paske tonton te di kenpòt sa k pase, fò m di mesye. Kèt! M pa konn sa m ta fè la, m ap oblije ale men fò m rele tonton m. Kèt. Waw waw. Yon lè sa mwen gon randevou men men apa m pote poko rive sak pase. Misye toujou ponktyèl wi. Wi. Pase. Yon senatè. Polisye pa m. Sa k ap fèt? Sa va, nou poze la. Ah, nèg anfòm wi, polisye. Polisye a rive sou ou la, senatè. Jan m te di w la, m te rele w la. Tou senpleman genlè e jan m t ap di w nan apèl lan ke mwen resevwa de zimaj kote mwen t ap travay sou sa. Kote mwen ta mennen yon envestigasyon, kote ke gen de zimaj ke mwen retwouve ki pa kòrèk. Paske gen de zaksyon k ap fèt nan katye popilè yo vrèman diferan pa rapò ke gen de senatè ke yo revoke avèk de polisye ki nan sa pa sa. E sa vrèman konplike. Men mwen m p ap travay pa rapò ke avèk inifòm sou mwen paske peyi an vrèman egzajere. M ap travay an sivil, m ap fè yon polis sekrè. Ok, trè enpòtan. Ok. Monchè, pou m di w jodi a menm, se yon bèl inisyativ ke nou mete sou pye. Kòm ou gentan konnen deja nan Kore Lòt la, nan asosyasyon Kore Lòt la, nou pral wè kòman nou kapab fè pou nou regwoupe staff sa, melanje ansanm avèk nou pou ke nou rann travay nou lan toujou posib. Ok, mon senatè Kèsonn. E bon, pou byen di w, kòm nou gentan pran kèlke jou pou nou te planifye e pou randevou an, jodi a la li enpòtan pou ke nou pran yon randevou pou nou pase kote mesye. Si jodi a deja 2 jiyè, e Men m ta renmen ke e pou rezoud sa pi vit posib paske bagay yo vrèman konplike. Ya, nou konprann, nou konprann. Paske se pitit pa w ki pral peye, se pitit pa m ki pral peye. Ya, paske menm pitit pa yo tou ap peye sikonstans lan, e lè sa tou, sa ka rive pitit yo vin devni bon moun, konsa tou yo kapab devni menm kalite moun nan. Ok. Sa n ap fè, men sa n ap fè. M ap fè yon bagay, m ap jis ba w jere e yon bagay pou yo toujou. W ap pase wè yo pou w kapab pran plis detay nan bouch yo. Apre sa, daprè sa yo di w, epi n ap rejwenn ankò pou nou pale. Ok? Men pandansetan tou, w ap jis pase ape dyalòg, w ap fè yon ti jès ansanm avèk mesye yo, w ap mande yo kisa yo ta renmen, èske sa yo antreprann lan, se yo ki vle antreprann li, ou konprann? Se la nou pral konnen ki sou ki fason nou kapab reyaji ansanm avèk yo. Daprè si yo di nou se pa yo ki ta vle fè l, men se akoz de sitiyasyon, nou pral jere sa yon fason. Si yo di w tou se sa yo renmen tou, nou pral jere sa yon fason. Ou konprann? Sa vle di, e konsa tou, an n fè yon bagay ki pi fasil. N ap jis jere mesye yo yon fason. Monchè sa fè san manti menm, mwen renmen travay ansanm avè w, malgre sèvis ou anpil nan kominote a menm, men monchè apa. Enben ok mon senatè, pa gen pwoblèm. Ok. M panse ke avèk sa, w ap pase nan bank lan, epi. W ap jwenn aksè pou yo ba w sa ba ou an. Konprann jan w ap jere yo. Enben ok. Mèsi. Sèlman pa bliye, li la pou jere mesye yo. Konprann mwen avè w se de konsèy. Enben ok, mon senatè Kenson, m pa rete non. M pral travay sou tout dosye. Pa gen pwoblèm. Epi m ap travay pou ou, m ap travay pou peyi an. Toujou pridan nan lari a. Ok. Ya, on love. Mèsi anpil konpatriyòt mwen. Dakò. Ya. Bòn jounen. Chet mesye m pa tande piti a non men m pa konn sak pase non men m pa konn sa kap fèt m pa konn kisa pou m fè men m pa janm tande piti a men chet men m pa konn sa pou m fè non piti a pa janm rele m men li pa janm rele m pou l di m anyen men m la map panse tèt mwen cho men se bwè sèlman map bwè men. Se pa nan ti match mwen konn mize men pa gen anyen pou pase kalkil mwen non men. Shit mesye. Pou sak sot rive m la mesye, m pa konn sa pou m fè la. E m pa tande tonton, m pa rele l, li pa rele m. M pa konn si e travay pou papa l tanmen. Pou sa k sot rive m la, fò m rele misye, fò m rele misye. Paske m pa konn sa pou fè, m pa kite m ale, e si m ret nan zòn nan, m ap mouri kanmenm mwen. M pa konn sa pou m fè menm. Fò m rele misye menm pou m konnen kisa misye ka fè pou mwen menm. Paske bagay yo di la, bagay yo di anpil la, m bay misye yon apèl m wè menm. Telefòn misye sone. Misye pa pran apèl la mesye, misye pa pran apèl la non. Mèsi Bondye men. Leve m nan rele men. Waw. Men sa k ap fèt men. Alo? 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 Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Tout bagay anfòm. M ap gad ti match mwen la menm. M ap tande ti mizik dominiken men nou sonje m sonje Sendomeng men. M sonje Repiblik Dominikana men. Konnen m konn al pran ti plezi m dèyè a men. Sa k rive m avan la, e pa ti, jan m te di w la, premye, ou konn premye bagay m te esplike w de senatè a. Monchè, senatè a gen pou yo touye m. Paske avan, m ap mache konsa epi m kwaze a de nèg. M ap mache epi m wè yon machin k ap raze bò kote m. Lè l ap raze, depi tan m wè nèg yo ouvè pòt machin rale zam pou nèg yo, pou nèg yo tiye m. Tonton, si m pa kouri, m chofe, m pa konn sa pou m fè non. Men m te di w sa, men ou pa dwe tire sou senatè a, men paske w konnen depi w tire sou senatè a, men senatè a pral pral nan lòt baz, men li pral dèyè bandi pou fè vin tiye w, men. So m poko konn kisa pou m fè pou ou la, men sof ke m pral rele patnè m nan, men m pral rele misye, men e nan ti match m ye la, men ou wè sa m di w la, e nan ti match mwen ye la, men e nan ti match mwen ye la, men. M pral rele patnè a menn, bra dwat mwen an menn, m pral rele misye pou misye ka ka di m kisa pou m fè paske mwen menm sèlman m pa ka panse a jan de bagay sa yo menn. Paske bagay la vin grav, li vin grav nan menm menn. Apèl la ap mal pase tonton. Apèl la ap mal pase menn, m pa wè sa pou misye pral fè non. Mwen apèl la tap mal pase, m ap tande w koulye a tonton. Men fè sa pou mwen tonton paske ba yo ba yo nan menm la ba yo di la m pa konn sa pou m fè non. Men fò pa ta mize sou sa tonton. Ok. Ok. Ok tonton. Ok. Bon, jan bagay yo ye la, m pa konn sa m ap fè non tonton. Men m ap fè yon fason kanmenm pou m ale, ou konprann. Men pa gen pwoblèm tonton, m ap fè yon fason kanmenm. Depi m gen kòb la men m ap fè yon fason pou m desann kanmenm. Anben ok, m ap rele w, m ap rele w, m ap rele w pou m ka di w kisa pou fè, m ap di w kilè pou w desann. Tande, paske fò m fè w desann touswit. Si yo lage dèyè w pou yo tiye w, men fò m fè, fò m fè tout sa k posib pou m fè w desann touswit. Paske si w pa desann, nèg yo ka tiye w, men ou konprann? Pa gen pwoblèm patnè m, pa gen pwoblèm. Shit man. Sa k ap pase konsa? Fò m rele misye la wi men mwen. M pral fon fason pou m rele misye. Pita la pou m ka ba l kòb pou neve m nan men l, pou neve m nan ka deplase paske si nèg yo tiye misye l ap pi mal pou mwen paske m gen anpil bagay m bay misye responsab men epi m pa ta renmen misye mouri tou men. Fò m fè tout sa k depann de mwen. E pa gen pwoblèm, m ap jere bagay yo. Misye mèt poze l, misye mèt poze l. Wi. M gen bagay pou m di w wi. Mwen konn ap fè manje yo w ap mande. Talè m ap vini. Ah, yon bagay k ap twò dire. Cheri, ou pa konn sèlman tou wi, m boule plim menm twòp, men bon. Ay. Bon, n ap panse sou sa. Eseye panse vit paske m pa kapab. Ok. Cheri, gon bagay ki rive m otrefwa. Bon, m pa wè kòman pou m di w sa. Men, ka grav. Pa grav non. E, ou konnen, nan afè eleksyon, e jan m wè bagay la ap dewoule la, e ka parèt difisil pou mwen, ou konprann? Sa vle di, se mwen menm avè w ki pou trete ka a. E ou konnen bagay sa a, se mwen menm avè w ki ka trete l, paske jan ka ye la, l difisil pou mwen. Ou konprann? E. Lave m ap lave. Pou n trete ka a, ou konnen nou gen Darline, fòk nou ta voye l aletranje paske bagay la parèt difisil pou mwen. Paske m ap bezwen pou l ranplase m demen. Ou konprann? E fòk li ta on jan kite peyi an paske jan bagay yo ap dewoule la, lekòl ta sipoze fèmen, bon m tande nèg yo pral fè pil bagay, pral ouvri magazen, bon nou menm konsa nou pa deside pou l pase paske fòk nou voye Darline pati epi sa pou n regle a pou n regle l. Ebyen cheri Darline gwo timoun, n ap rele Darline n ap pale ansanm avè l pou n konnen kisa l deside fè. M te panse a sa tou wi, m te panse retire l Ayiti, bagay manifestasyon pou tout jounen sa, pou kesyon de goumen pou sesi pou sela. M te anvi fè sa byen lontan, m byen kontan w vin sou dosye sa ansanm avè m. Ebyen n ap rele l, m panse l nan chanm li la, kounya la li sou laptop li. N ap rele l, n ap pale ansanm avè l pou n konnen desizyon l. Bon, ou konnen, princess sa renmen enjoy. Lè li sou laptop, ebyen rele l pou nou, cheri. Ki mal ou pa vle l fè anyen isi a? Bon, ou ka gen yon timoun konsa, cheri, pa twò fatige. M pa ka gen gwosè demwazèl sa, ou pa vle m kite l fè anyen nan kay la? Cheri, ou ka jere ti sa yo toujou, ou konprann? Anben, w ap degaje w pou ban m sèvant paske m pa kapab. Bon, n a gentan panse sou sa, cheri. Cheri. Anben, n ap rele Darline pou n pale ansanm avè l pou n konnen kisa l deside fè. Wi, men rele li non. Fòk nou pale avè l. Dada! Vin pale w cheri. Cheri. Wi. M gen bagay pou m di w wi. Mwen wè m ap fè manje epi w ap rele. Talè m ap vini. Ah, yon bagay k ap twò dire. Cheri, m pa konn sèlman tou wi, m boule plim menm twòp, men bon. Ay. Bon, n ap panse sou sa. Eseye panse vit paske m pa kapab. Ok. Cheri, gon bagay ki rive m otrefwa. Bon, m pa wè kòman pou m di w sa. Men, sa grav. Pale non, pale. E, ou konnen, nan afè eleksyon, e jan m wè bagay la ap dewoule la, e sa parèt difisil pou mwen. Ou konprann? Sa vle di, se mwen menm avè w ki pou trete ka a. Paske Jan ka ye la, l difisil pou mwen. Konprann? E pou n trete ka a, ou konnen nou gen Darline, fòk nou ta voye l aletranje paske bagay la parèt difisil pou mwen. Paske m ap bezwen pou l ranplase m demen. Ou konprann? E fòk li ta on jan kite peyi an paske jan bagay yo ap dewoule la, lekòl ta sipoze fèmen, bon m tande nèg yo pral fè pil bagay, pral ouvri magazen, bon nou menm konsa nou pa deside pou l pase. Paske fòk nou voye Darline pati, epi sa pou n regle a pou n regle. Ebyen cheri Darline gwo timoun, n ap rele Darline n ap pale ansanm avè l pou n konnen kisa l deside fè. M te panse a sa tou wi, m te panse retire l Ayiti pou bagay manifestasyon tout jounen sa koz yon kesyon de goumen pou sesi pou sela. M te anvi fè sa byen lontan, m byen kontan w vin sou dosye sa ansanm avè m. Ebyen n ap rele l, m panse l nan chanm li la, kounya la li sou laptop li. Ok. N ap rele l, n ap pale ansanm avè l pou n konnen desizyon l. Bon, bon, ou konnen, necessary epi enjoy. Li sou laptop ebyen rele l pou mwen. Pi mal, pi mal ou pa vle l fè anyen isi a. Ah, bon, ou ka gen yon timoun konsa cheri pa Men m pa ka gen gwosè demwazèl sa pou pa vle m kite l fè anyen nan kay la. Ah, cheri, ou ka jere ti sa yo toujou, ou konprann? Anben w ap degaje w pou ban m sèvant paske m pa kapab. Bon, n a gentan panse sou sa cheri. Todo lo que las personas saben de ciencia. La historia del futuro del mundo está en la televisión ahora. Hay que tenerlo registrado, así tus hijos lo verán y sabrán que estuviste ahí. Por tus hijos, Bruno. Mi recital de ballet, papá. Ebyen n ap rele Darline pou n pale ansanm avè l pou n konnen kisa l deside fè. Wi men rele li non. Fòk mwen pale avè l. Dada! Vin pale w cheri. Darline! Ebyen fè rapid non. Mwen sa map menm gen la pou yo rele m konsa. Men mwen manmi. Pitit sa pa janm pa sou laptop. Jan papa w gate w la, ou pap fè anyen, ou pap lave veso, ou pap fè anyen. Ebyen sa w ban pou pran mete la wi manmi. Ebyen papa w pou di sa. Bon mezanmi son kesyon de bòn bòn nap jere sa. Sa mete la wi. Wap rele timoun nan li pa janm vin kote w. Ebyen pitit mwen ou pa bezwen fache nap jere sa tande boo. Ebyen ok dakò papi. Ok cheri. Men papa w gen pawòl pou ou wi, m te di l rele w li pa la avè w. Men pale avè m non papi map tande. Bon pitit mwen ou konnen mwen renmen w anpil. Se ou sèl nou genyen nan kay la. E ou konnen papa w a la kanpay. E jan m wè bagay ap dewoule la, m deside voye w pati pou al etidye lòt bò. Paske isit pap twò bon. Ebyen ok papi, pa gen pwoblèm. Mwen prale wi papi. Apre sa tou konnen m renmen w anpil papi. Ou konnen m renmen w tou pitit. Sa vle di m pa deside kite w isi ankò paske se yon peyi manifestasyon, lekòl pa ka fonksyone bon. Pou isit lekòl ta sipoze fèmen pou mwen. Ou konprann? Sa vle di, ou konnen papa w gen se pou vin ranplase m paske m pa gen lòt ankò, se sèl espwa ou menm m genyen, m pa ka kite w isi. Epi tou cheri pale l wi lè l rive lòt bò an pou l konnen etidye l al etidye. Se paske sa k fè n ap voye l pati se paske Ayiti nan bagay manifestasyon li p ap ka ale lekòl, m pa ta renmen pitit mwen an pase konsa, e poutèt sa m chwazi m dakò maten. Da. Papi, Kisa? Enfimyè papi. Enfimyè? Wi papi. Sa di cheri? a chwa. Oh, li gen chwa l wi cheri. E pa mwen k ap fè chwa pou li. Li gen lespri l, li deside sa l vle. Mwen pa ka fè l sa l vle. Ah, ok, ok. Bon, e jan w wè l la, sa vle di n a pral prepare pou n fè li vole kanmenm. Wi, n ap fè sa tousuit. Epi, ka, e jan w tande l la, n a pral prepare malèt ou epi pou ka voye w ale. Enben, ok, dakò, papa. Ok, cheri. Men cheri, èske n ap ka viv san li? L gentan manke m wi, san l poko deplase, m gentan sonje l. Yon sèl pitit la, yon sèl la m gen. Bon. Pa vle l fè m pale. Bon, n ap reziye nou, n ap reziye nou, cheri. Ou pa bezwen manje pou mwen, w ap kite m soufri. Men cheri, ou gwo timoun, ou ka fè manje pou manje. E ou pou fè manje pou m manje? M te di papa w pran sèvis la. Bon, n ap aranje sa. N ap aranje sa. Alèz. Bon, jan n ka ban m manje paske m pa di non fè m. Enben lè w rive lòt bò, w pral chita sèlman achte manje makèt sèlman. E sa yo w ap manje paske w p ap moute dife pou mwen. Da, jan m wè w la, w genlè pral ban m pwoblèm wi pitit. Non papi, m p ap ba w. Bon, gen plizyè moun k pase misye. Non men nou patnè la ou pa ou pa avè semèn pase a misye touye sou senatè a menm kounya nou rechèch de misye sak pase menm. Oh touye sou senatè mesye. Yeah man. Nèg sa m pa konn nèg de sa nap pale a non mesye. Yeah misye touye sou senatè a kounya nan rechèch de misye. Non m pa konn nèg sa nap pale a mesye non. Se konba yo sou li misye misye te touye sou senatè a semèn pase nou nan rechèch de misye kounya la patnè. Nou wè foto misye menm? Non. Non nou pa wè foto misye. Misye rele misye rele John man. Se nan zòn bò isi a misye rete. John? Wi. Yeah man. Pale cho patnè, pale cho nou bezwen misye menn. Nou gen misyon pou misye patnè, nou gen misyon pou misye menn. Bon bagay. Wè si w wè misye pase la, fè nou konnen. Si w pa vle fè nou konnen. Wè si w pa vle fè nou konnen misye pase la, n ap fann tèt ou pou misye patnè. Woy, se misye sa k gen menm blòdè, sa k gen menm? Sa k ap fèt menm? Oh, sa fè lontan wi menn. Bon, ou konnen menn. Dat ou fini lekòl, sa regle menm menn, sa regle menm. Bon, ou konnen menn. Senatè yo k ap gaspiye kòb nan peyi a menn. Monchè, an palan de senatè yo menn, nèg yo pouri peyi a menn. Nèg yo fin ak peyi a. Depite, senatè, nèg sa yo pouri peyi a menn. Sa vle di, jan l ye, jan l ye men sèl Bondye ki pou desann sou latè pou vin chanje l pou nou menn. Sa vle di, dat ou fini lekòl menn, dat ou fini lekòl menn. Nou te ka itil paran nou kounye a, gade ki lè l ye menn nou lakay paran toujou menn. Dat ou fini lekòl menn, nou te ka itil paran nou kounye a, gade ki lè l ye menn nou lakay paran toujou menn. Ou wè m di w lan? Sa vle di jan bagay yo ye la menn. Sa vle di fò m gen nimewo menn. Fò m gen nimewo, ban m nimewo menn. 34. Ya, 34. 34 97. 97. 08 32. 08 32. Yo menn, epi sa w fè menm menn? Pa manman w, papa w ye menn. Sa fè lontan menn. Bon, ou konnen, e paran yo pa gen anyen pou ede. Ou sou kont paran toujou menn? Nou sou kont paran toujou menn. Bon, peyi a ba yo fou nou. Monchè, m pa menn. Kontak m gen kontak, ou kenpòt sa k tonbe paske ou mèt tande w tande gen k pa bon konsa tou, gen k pasab tou, fò w konn sa. Sa vle di bagay yo menn gon jan pou yo ye, sa vle di mwen menm menn, ansyen kondisip mwen ye menn, monchè, kenbe la pa lage menn, n ap pale nan jwè paske m konnen se ou k nan kanton an menn, kenpòt sa k tonbe menn fè m konnen. Monchè menn, m pa ka bay menn, m fini lekòl lontan, m fini lekòl lontan menn, pa gen cho non menn. Yeah menn, pa gen cho papa. Jere game ou menn. Dakò, ou varye ba la menn. Yo! M ap rive pi ba la epi pou m bay koton blòdè m la, ou konnen lavi a di menn. Dakò menn, respè. Tchaw tchaw. Yeah.